Laissant derrière moi le passé pour pouvoir avancer. M pa t janm panse ke desizyon sa ta pral koute m plis ke sa m posede. Salut demwazèl, sak fè w tris konsa? M pa tris non. Oh, sa e pa Giavens? Ou renmen m, ou wè fanm tankou m ou kapab genyen, menm nan dòmi alevwa pou je klè. Gade! M renmen moun ki viv e avèk prensip. Ou pa di m e pou menm rezon yo mete m deyò e pou sa mete m deyò tou. Si w wè m vin avèk yon moun, pa veye. An pasan, e Bagy avèk Vens m wè yo vin jènjan nèt. Pa di m ou gentan renmen yo la non kouz. Antouka. Talè, m wè w gon bèl ti pitit ki fenk ret lakay ou a. Sa l ye pou ou? So, manmi m di konsa l ap fè 3 jou depi yon sò konsa sò l ta vin dòmi avè m aswè a la wi. A kilè w vini sot lekòl la? Yo, bay travay la menn, fò n ale bonè wi menn. Pa janm ale bonè non menn. Manti non frè, fò n al nan fò n ale bonè frè. Se mwen wi Sophie ki te konn ap jwe avè nou sou katye a nou pa sonje m? Apa nèg dèyè w pou la ou pa bezwen rele pitit la menn. Fè kaka menn, mwen met bouch mwen ap chofe la. Wè manman m pa la, se sou responsabilite mwen ye la. Si w pa ka mache sou prensip la, m ap fout ou deyò la. Ok?